Les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pou dernière édition du mois de mai 2019, mai 2020, transfè yo bese konsiderableman an valè kimile pou yon ane, e daprè chif ofisyèl plizoumwen de la Bank Mondyal avèk Fon Monetè Entènasyonal, yo kapab bese jiska 35% an Ayiti e 25% nan nivo global. Transfè ki soti Ozetazini e an grann pati fè prèske on ka de sa ke nou rele pwodui enteryè brit, volim dafè ki fèt nan ekonomi ayisyèn nan, e yo te rive jiska 3,3 milya de dola an 2018. Li te bese an 2019 avèk peyi lòk e li vin kounye an ale bokou pli ba avèk Covid 19, kowonaviris ki bay maladi Covid 19 la. Donk pou kounye an, anpil moun e anpil Ayisyen pèdi djòb yo Ozetazini e lajan stimulus avèk lajan asirans chomaj ke yo resevwa a gen tandans diminye e yo pral menm kanpe apati di premye jiyè. Fon Monetè Entènasyonal ansanm avèk Bank Mondyal ki ap fè pwojeksyon sou transfè yo nan peyi dyaspora a vè peyi dorijin yo, ebyen yo ogire ke yo kapab bese de prè de 25% o nivo global, peyi tankou Somali, e peyi tankou Meksik, la Repiblik Dominikèn, ebyen yo pral fè, ki gen deja d'autres chocs internes, ebyen yo pral fè fas a des chocs externes, dont on bès konsiderab de transfè yo. An Ayiti, anpil nan transfè yo te konn soti de moun k ap vwayaje dirèkteman epi ou pote transfè la nan pòch ou, e anpil moun prefere fason sa a paske, 1, yo gen yon dola 50 pou yo bay, e dezyèmman, kou transfè la vin bokou pli chè. Donk, pou kounye an, transfè yo gen tandans diminye e tandans lan li kapab kontinye. Gen 40 milyon moun ki ofisyèlman nan sitiyasyon chomaj e nan pwogram asirans chomaj ou Unemployment Claims Ozetazini, e semèn pwochèn nan, nou kapab gen chif ofisyèl sou sitiyasyon anplwa pou mwa me ki ap fini jodi a nan kad aktivite travay. Mache bousyè a rive jiska 25 400 pwen semèn sa, le Nasdaq a 9368 pwen e le SP 500 a 3029 pwen. Mache cryptocurrency, yon Bitcoin a 9401 dola, epi dola pa rapò a prensipal deviz yo, pa rapò yon euro a 1 dola 11, dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 37, pa rapò a la goud ayisyèn nou antre 104 e 108 goud 25. Natirèlman, ofisyèlman, to chanj lan gen tandans rete otou de 110 goud, e pa rapò o peso dominiken, dola ameriken an fè 55 peso dominiken 25, pa rapò o peso chilyen, dola ameriken an fè 810 peso chilyen. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou semèn sa a, Roosevelt Jean François, du Réseau de l'information économique BizNews. Si w ap swiv pwogram sa a, abone a chanèl sa a e sitou pataje l avèk zanmi w, fanmi w e tout moun sou diferan platfòm ke w gen.